Arab la a tout nèg lari nan antèman Eric Jean Baptiste sinifye yon pakèt bagay pou nou. Lè nou konnen yon antreprenè ki te gen 24 mil moun ap travay avè l, jodi a, enjerans entènasyonal ki gen nan tèt li madam Lalime, ki nan tèt BINUH, mele avèk gouvènman Ariel Henry a, yo asasinen Eric Jean Baptiste poutèt konviksyon l. Jodi a nou di pèp ayisyen an, resezi nou. Li lè li tan pou n di aba enjerans entènasyonal. Jodi a madam Lalime al pran mèsenè an Repiblik Dominikèn vin asasinen Eric Jean Baptiste. Nou di zak asasinay sa a p ap rete enpini e n ap kontinye nou menm pou n mande jistis pou chak frè nou k ap tonbe nan katye popilè yo. N ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, gouvènman asasen Ariel Henry a te egzekite nan dat 7 jiyè 2021. Jodi a, yo egzekite Eric Jean Baptiste kòm yon antreprenè k ap ede popilasyon, k ap ede malere malerèz. Jodi a, gouvènman Ariel la mete avèk entènasyonal, yo asasine Eric Jean Baptiste. Jodi a nou di aprè antèman an, se yon manifestasyon l ap gen nan 4 kwen peyi a. Depi antèman an fini, manifestasyon pou n mande jistis pou Eric Jean Baptiste, jistis pou tout frè m ak sè m yo ki tonbe. Eric Jean Baptiste, san l p ap koule pou granmesi. Lè n gade, se madam Lalime ki peye mèsenè ki soti an Repiblik Dominikèn pase vin asasinen Eric Jean Baptiste e yo met dosye a sou Ti Makak. Paske se Ti Makak ki esklav Ougalil, se li menm ki a yon zèl boyo nan pye l, se li menm ki pa ka manje, se li menm y ap toujou di. Mwen pa di Ti Makak inosan. M p ap janm di l inosan. Paske lè w gade yon jèn gason ki Ougalil ki koute 100 mil dola, 80 mil dola ameriken, tandike yon boyo nan pye l pa menm ka koute menm 500 goud. Jodi a n di pèp ayisyen an pran desten nan men pou n afwonte madam Lalime. Jodi a beny de san sa madam Lalime mete anndan peyi a, se nou menm ki pou pran desten nou an men pou n dechouke madam Lalime, pou n dechouke kominote entènasyonal la ki mete enjerans anndan peyi a. Jodi a chak jou se frè w, se sè w k ap tonbe. Li nesesè pou pran desten w an men. Jodi a n ap kontinye aprè antèman an, manifestasyon blayi anndan peyi a. Bwa kale anndan peyi a. Tout geto nèt reyini.